minit yo mete Cubarsí deyò? 22e minit de jeu. Cubarsí deyò. Yon katon wouj merite. Ekip Barcelone nan jodi an, li montre yon lòt fasèt nan jwèt li. Lòt fasèt, a savwa ke. Ke l ka defann san balon. Il est vrai, fò n rekonèt ke advèsè an, li gen limit li tou. Benfica gen limit li. E menm si Benfica se yon bon ekip an Ewòp, men li pa nan top ekip ewopeyèn yo. Sa vle di donk li gen limit li. E, men, Barcelone gen yon bagay li montre, piske Barcelone te an deplasman. Kòm etan done, padon, yo pèdi Cubarsí bonè, e katon wouj la bon, piske Cubarsí pa jwe balon an, li fè tak la, l an reta, li pa jwe, si l jwe balon an, pa gen fot, men lefètke l pa jwe balon an, li vin ba nèg la yon sizo, yo, e. Li ba l sizo avan l jwe balon. Yo mete l, non, li pa jwe balon an ditou. Li jwe balon an apre l fin bay sizo a. Sa vle di donk, yo mete l deyò. Bon katon wouj. Pandan Barcelone vin oblije pral jwe a 2. Premye bagay, mwen menm m te panse se Lewandowski yo t ap retire pou te fè aryè santral la antre. E antrenè a pa fè l, misye retire Olmo, li mete Araujo, ki jwe yon gwo match, an pasan, defansif. Avan bagay sa rive, se yon match Barcelone t ap domine. E te gen okazyon pou l fè gòl. Wi, Lewandowski, e Yamal, Yamal avèk kiyès? Avèk Olmo. Sant lan fèt, se Olmo dabò, Lewandowski answit, Lamine teke balon an, gòlkipè a pran balon. Li pa bagay. Sa vle di donk Barcelone t ap domine match la. Epi match la pral chape nan men l, chanje nan men l. Lè ke lè ou mete hors-jeu, ou pa gen hors-jeu. Nou konn Barcelone jwe wo, kounye a Cubarsí pa gen le chwa. Li pa, li takle, li panse l ap gentan sove balon an, li pa sove l, se jwè a l pran katon wouj. Antrenè a rebalanse ekip la. E lè misye rebalanse ekip la, jiska katon wouj la, pa t gen pwoblèm, piske Barcelone nan premye mitan an te gen posesyon bal la 60 pousan. Sa vle di li te kontwole match la toujou malgre ke li te genyen katon wouj la. E nan dezyèm mitan. Men èske w konnen nèg Barcelone yo ap mande yon fot sou Frenkie de Jong ke yo pa renmen okipe yo? Ke yo pa renmen okipe yo avan katon wouj la. Non, sa poko ka vin nan sa li menm. Sa se apre w ap bay imaj sa. Men nou nan premye mitan toujou, wi. Se nan premye mitan aksyon sa ye. Kounye a, abit lan bay yon katon jòn. Si l bay katon jòn, se wè l wè. Sa konn rive ke kiyès abit bay katon jòn avan yè la, epi VAR rele l? Ki chanpyona? Lè misye tounen, l elimine jòn nan, l bay wouj. Nan wikenn nan la, ke bagay sa pase. Kounye a, nèg la pile. Katon wouj klè. Wi, non, katon wouj, misye pile. Inigo Martinez. Inigo Martinez. Nèg Barcelone yo mande katon wouj. Abit la bay jòn. VAR lan pa janm entèveni pou l di abit lan al reyevalye. Paske abit la gen dwa wè fot la, men l pa wè gravite l. Pandan ke lòt ekip la ap jwe a 10 kont 11. Li pa janm rele abit lan pou l di al gade pou w wè katon jòn nan, si l pa merite yon katon wouj, yon lòt koulè ke koulè w bay la. Ki vin fè ke abit lan VAR pa menm pale avè l, misye kwè ke li menm li bay bon katon an, e wouj la, e jòn nan, epi bagay la rete konsa. Bon, Barcelone pa t an difikilte nan premye mitan, li kontwole match lan, malgre ti nèg la soti an, e Cubarsí, epi yo antre a 0-0 a. Men an dezyèm mitan, fizyonomi match la chanje totalman. Benfica vin ap domine ekip Barcelone nan. Domine. Premyèman, m panse gen 2 rezon k fè sa. Premye rezon an, e m pa dakò avèk chanjman retire Lamine pou mete Ferran Torres la. M t ap retire Lamine wi. Men se Lewandowski m ap retire. Lewandowski, paske Barcelone ap jwe a 10 kont 11. Lewandowski fè anpil efò nan premye mitan an. Bien sûr. Lè l ap jwe a 10 kont 11 la. Sitou sou kout pye arete l ap fè de kout tèt defansif. Wi, misye tounen vin make. Se yon granmoun. Gon limit, gen bagay ou pa ka mande l. Kounye a la, misye, lojikman, lè l vin kuit lan, antrenè a pa retire l. Sa vle di donk Barcelone te deja ap jwe a 10 kont 11, si w vin gen yon jwè ki aje, ou y ap domine w, li vin epuize, se li menm pou retire. Misye pa retire Lewandowski, se Yamal li retire. Lè Lewandowski ret sou teren an, pou mwen menm, Barcelone vin ap jwe a 9 kont 11. Wi, paske li pa ka fè fizikman efò defansif ke li t ap fè a. Egzakteman. Li pa kapab fè efò defansif la. E bagay sa vin fè ke Benfica ap monte sou Barcelone. Li monte sou Barcelone, se gòlkipè a. Szczesny. De aryè yo, ni Inigo, ni Inigo, ni Araujo ki jwe yon gwo match defansif. Egzakteman, nèg yo ap jwe ekstrèmman byen. Epi, mèt kesyon an. Non, mèt kesyon an, mèt kesyon an. Kisa w pa fè w lapriyè ankò? M panse Pedri bezwen plis. Non, ou fè m fache. W ap pale de Yamal, m pa ka pale de Messi, w ap vin rale, w ap rale Yamal sou mwen, monchè. Pedri bezwen plis lapriyè. Fò kontinye. Pedri pa bezwen lapriyè. Bon, lapriyè, Pedri bezwen, gen de moun ki pou priye Bondye, pou yo pa kwaze avè li. Kiyès, pa egzanp? Sa l abitye woule yo. Kiyès? N ap tcheke sa talè. Kounye a, defansivman, Barcelona ap jwe yon bon match, men ekip Benfica gon pwoblèm finish. A chak fwa balon an lan men yo, ou wè ke yo kapab senyen Barcelone, gon nèg ki fè yon maladrès. Swa yon vye chout ki pa bon, oubyen yon move kontwòl, oubyen yon drib ki pa bon ki fè ke defans Barcelone nan. Men fwa sa, Flick resi dakò pou la premyè fwa. Depi sezon an kòmanse, Flick resi dakò, li p ap jwe jeu pyèj. Pa konn si w wè sa. Li fè ke sa kèl pa sekans. Non, aksyon pral mennen penalite. Non, non, non. Li fè sa kont Las Palmas, lè l fè 1 a 0 a. Li fè sa kont Rayo Vallecano, lè l fè 1 a 0 a, l fè w desann. Li fè sa 2 fwa. Men se pa t, sekans yo pa t osi long jan l long nan la, paske Barcelone pa t nan sitiyasyon pou l ap jwe a 10 kont 11. Wi, match sa tou, epi Barcelone t ap soufri. Lè Barcelone ap soufri, ou wè ke gòl la kapab vini pou lòt ekip la. Epi, bon, lè w gen jwè k manke konn jwe, ki teknikman k bay pwoblèm, se sa k rive Benfica. On aryè gon boul senp nan men li, pa gen okenn danje. Al fè yon pas aksidan. Misye bay Raphinha balon an men. E pa vòlè Raphinha vòlè boul la non. Non, misye fè yon movèz pas. Misye bay Raphinha ki fè yon trè move match, men ki sove match li a pa gòl la. Raphinha mechan. Nan premye mitan an. Nan fen premyè peryòd la, lè Pedri kontwole balon an, Pedri ba l pas talonad la. Ou akselere. Kòman pou Raphinha se pas la? Alòske defansè a lwen l. Misye al ba yon pas alòske misye dwe fè yon frap kwaze du pye goch k ap pèmèt Barcelone mennen 1 a 0 alèz paske gòlkipè a Trubin p ap gentan rive sou balon an. Ya. E misye sove match li a paske l fè gòl sa a ki se sèl grenn gòl match la, tire kwaze, balon an frape nan kokoye e Otamendi, li chanje direksyon. E m panse se sa k fè boul la gòl tou. Paske boul la pa t ap, li pa yon tire kwaze. Se frape l frape l chanje direksyon an. Ki fè l al nan kwen. Ki fè l al nan kwen epi gadyen an pa ka rive l 1 a 0. Barcelone ouvè skò contre le cours du jeu. Puiske se li menm ki t ap sibi match la. Pa rapò a fizyonomi match la. Jodi a, se yon bagay ki ekstrèmeman dwòl. Ou mèt te pi fò ke yon advèsè, dè ke w a 10 kont 11, match la chanje lanmò kareman. Kareman. Match la chanje lanmò paske jodi a ekip yo tèlman taktikman trè avanse e ekip yo trè atletik. Depi ke w manke yon moun, otomatikman ou wè ekip w la ap soufri. E se sa k rive Barcelone nan dezyèm mitan. E sa k rive Barcelone 2 fwa sezon sa. Kont Monaco, match ke l pèdi. Eric Garcia a la nevyèm minit pran wouj. Kont Benfica, match ke l genyen. Men yo te bokou pli solid pa rapò a match. Sonje chanpyona a, lè l mennen 2 0 ekip la fè 2 a 2 avè l la. W ap pale de Celta Vigo. Ya.